Wendy. Yo, se deal k ap fèt. Ansanm. Yo, mesye, mwen bezwen nou isi. Bon, nan moman la, se deal k ap fèt, se kòb k ap fèt, mesye. E tout nèg gen pitit, nèg gen madanm, fò yo madanm manje, fanm si manje. Yo wè ou menm, bon respè frè. Yo, kenpòt sa wè la, pran lari a, kenpòt sa nou jwenn ap chire yo, baz. Yo, se, wè la, mwen wè zam achte, sa se kòb mwen deyò. Ou konprann, kòb mwen deyò. M poko rantre kòb sa yo, fò m rantre kòb sa yo, kòb sa yo, bèt sa, mesye. Bal nan tèt li ye, bal nan tèt, baz. Mesye, se bal nan tèt li ye. Depi nou jwenn yon moun, se fout li bal nan tèt. Se sa ye, nan tèt pa gen cho non. Yeah, m pa pèdi kòb mwen an men non, mesye. Bòs la, jan w wè kè m, jan w wè m lèd la, kon a kè m lèd, tonnè boule m. Yo, w ap wè m ap pale, pa se sa mwen sou mwen. N ap frape men nan tèt ou wi, Tòg. Sa w gen la? Ou pa ka ap leve zam nan tèt mwen konsa, konsa. Ou pa panse mal. Ou pa ka fè konsa. Nou pa panse mal. Nou pa panse mal. Yo, li ban nou zam la, se ranje kò nou, se pou nou ban m kòb. Pou m chita pou n ap ban m kòb. Nou konprann wi. Fin pale. Danje. Yo, nèg k avè m se avè m, nèg ki pa avè m la pa konn sa m ap fè. Avil li apa. E ou menm? Bal nan tèt li ye, bòs la. Nou sa deja. Dakò nou tout avè m. Anben oke, mesye. Yeah. Bonswa madanm. Silvouplè, pa tann sa pase byen wè bòs la. Bòs la. Bòs la. Sa k ap fèt? Yon moun la, e la, bòs la. Mande pou m deyò a. Se kiyès sa? Ah, m tann rele Fabiola wi. Fabiola? Yeah. Yo, anben, yo, fè l rantre non menm, silvouplè. Anben, pa pou zòt. Yeah, man, fè l rantre. Epi dan. Kès ou menm? Kès ou menm? Bòs la. Sa k ap pase la? Yo, nou fin fere byen, mesye. Gade byen, gade byen, mesye. Mwen menm pa fin fere fanm, mesye. Mwen fanm bèl fanm ye. Byen, bòs la. Si nou fin fere, n ap kite menm, mesye. Si w travay telefòn nan. Si bòs la. Cheri, di non sa k cho, m pa janm wè w non. Gen lontan w pa vin wè m la. Non, la, la m pa mache sou plas. Ou pa mache. Gen lontan w pa vin wè m avè w. Depi m nan defonksyone, ou pa janm vin la konsa. Sa m pral vin fè la, si lè m vin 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 paske m ap aswè fè l fouye. Men cheri, ou konnen jan fanm ye, fanm trèt menm. Men si w madanm mwen, ou ka trèt mwen yon lè, m konn sa ye. Sa k di m ap trèt ou? Fin fin fanm nèt menm. Sòlda m yo p ap trèt mwen menm. Bon, ou ka trèt mwen kanmenm avan lòt sòlda. Ha? De kisa w ap pale m la? Pa trèt mwen cheri, ou konnen bòs m ye. Gen anpil nèg ki fistre nan lari a, wè m ap byen fonksyone, ou konprann wi. Men sa k regle m? Anfòm, m nan geto m nan la, pa sousi, m pa pran lari, m soti nan geto a la. Ou konnen, lè m manje kanmenm cheri. Lè m manje nèg, lè m cheri, di non sa fè. Sa deja, m di m pa soti lakay mwen avèk maladi sa, sa m pral mache fè deyò. Ou pa ta vin dòk avè m la, m tou nan geto m nan. Ou pa ta vin dòk avè m la. M di m pa ka mache deyò paske m pran maladi deyò, sa m pral fè deyò a? Depi w te vin la w bloke avè m la, pa t ap gen way. E ou menm ou pa ka wè m lakay la tou? Cheri, ou konnen, ou konnen tout lari a fistre a mwen menm. Sòlda m ye, yon bòs m ye, e si yo ki ta vin deyò a. Kounye a se ki k mache kay gason pa t konn sa. Ou atis mwen, m atis m bòs, sa gen pou tcheke m wi. M lakay la ou pa janm rele m vin ekri m epi jodi a m deside vini se tout ap vin pale m koze. Jodi a m pa konprann ou jodi a non cheri, non m pa konprann ou. Yo cheri m konn ki pwoblèm ou genyen paske mande m kòb la m poko baw kòb la enpòtan cheri se prèske pou fèt pou m baw kòb la ou konprann nèg yo poko banm anyen. An pandan w chita la kòmsi kòb la ap vin jwenn ou? Wi pandan m chita la fò kòb la vin jwenn mwen la nòmal. Ah bon m pat konn sa. Ou pat konn sa? Non m pat konn sa. Ou janm wè m travay ou pa chita m chita nan baz mwen baz. Se de nèg sa yo cheri wi. Avèk de sòlda m gen deyò a cheri byen baz. Ki fè m gen tout kòb la men baz. Ou pat konn sa? Non ou pat konn sa. Anben jodi a ou konn sa. Ou janm gen konte koze afè? Non, gen bagay fanm pa konnen. Gen bagay fanm pa dwa konnen. Ou konprann? Konsa tout bagay pou konnen cheri. An tout bagay bagay oblije mete w chita m di w tout non mwen. Ou pa gen bagay ou pa dwa konnen. Kòman sa tout bagay? Tout sa m regle. Epi ou menm, m pa konprann ou. Sa w gen la, m tande w ap di m konsa m pa ka konn sa w ap regle. Kòman w pa konn? E mwen menm de nèg sa w ap jere wi. Mwen pa vle di m anyen w ap regle nan lari a. M pa konprann ou non. Ou konn di m afè w, èske ou janm rele m nan telefòn oubyen ou janm al lakay ou pou di m cheri men tèl bagay m ap regle, men tèl bagay m ap regle. Cheri ou konnen tout sa tout bagay pou fanm konnen deja m sou sa ankò cheri. Ebyen pa, ebyen si w pa bezwen, si w pa vle m konnen afè w, ou menm pa rele m, pa ekri. pou n pa di, pou n poze, poze kesyon. Ki bagay w ap pale la, fi cheri mwen? Ki bagay w ap pale la? Wè lè semèn nan la, pral mete w nan mitan nèg mwen yo. Kisa? Pou brase lari avan. Lage. M ap fè bòs la. Lage. M ap fè. Kalme, mesye, kalme, mesye, kalme, kalme. Lage. M ap fè bòs la. M di w lage. Gade w tenten mesye. Yo, desann kalme, mesye, desann nou, desann nou. Eskize m, lage. Ale, ale, ale. Pa tounen nan geto la ankò. Tèt ki ta prale, wè m te blake bagay sa, wè balon tèt la prale, paske m respekte madanm ou, patnè, bagay, te blake madanm ou, te patnè, sa, lè m sou aksyon, w ap fredi, m pa renmen sa. Mesye kalme, kite m chita, nou pa vin kòmè la avè m, fache, mesye. Kareman fanm ap vin menase w kalòt bòs la, ki dwa l? On fanm ye wi. Ap menase w konsa nan baz ou. Ban nou respè mesye. Nou te fè mizè anzè la apa. Te fè lòt pèsonn menm. Yo, mesye, kalme nou. Mesye, nou konprann jan bagay yo ye. Paske yon fanm li ye, se madanm mwen ye, l ap janm M pa ka nan kaka sa menm. Ou konprann? M p ap janm fè erè sa ankò mesye. M pa ka menase w monchè. Ou konprann? Yo, mesye, kalme nou. Sanble w damou wi menn. Yo, mesye, ou konprann? M damou vre. On gang wi ou damou. Yo, ou konprann? M damou menn. Yo, wè fè manzè brase mesye. Li pa dakò brase lari a m ap kite a. Nou se menn. Dayè kòb m ap ba manzè yo menn. Nou se yon fwa pa. Oh non menn. Fò nou fre mesye. Sa m pa dakò jodi a. Wi men, sa k genyen mwen, ou ka rantre nan baz la la non, ou pa janm di la jodi a, sa k genyen. Lè piti k deyò mwen pa sou anyen menn. Yo, nèg sa yo deyò, m pa pran nèg sa yo menm nèg. Nèg sa yo pa fè bras pou mwen menm non. Yo, m gen pou krape nèg sa yo. Sa nou fè n ap tire nèg sa yo, nèg sa yo pa fè anyen. Yo, se nou de mwen k ap brase lari a. Nou de k ap brase lari a sèlman menn. Pa nan kaka sa menn non peyi di yo ko. Yo, w ap pale de sa non. Ou pa wè konsa ye bòs la. Epi lè w ap pale pa mete dwèt sou mwen konsa. Tande la. Oh, bòs la. Tande la. Non, non, ou wè ou gon bagay m ap fè avè w pou W ap pale avè m. Ou pa ka vin di demen m ap fè l avè w. Ou k ap peye m oubyen mwen k ap peye w? Di m non. Ou menm k ap peye m bòs la. Pouki w ap pale avè m fò konsa? Kalme w papa. Respè, chapo ba bòs la. Plativo ou kwa? Byen la, Jimmy. Anfòm wi. Mesye Ken te bezwen pa la. Te gen randevou avè l? On dil mwen gen pou li, m kote l. On dil ou gen pou li? Wi. Pa gen pwoblèm, pase. Ok. Yo, mesye pa pale. Gen la. Sa k ap fèt menm? Kòman ou ye? Bòs la m te bezwen la. Se vre? Enben talè m pral tcheke bòs la pou ou menm. Se bal nan tèt li ye. Bal nan tèt li ye mesye. Ou konprann? Mwen menm, mwen nan sans pa m la. Mwen sa m te Yo, bòs la, bon m ka mande pou ou la. Ou patnè la. Patnè, ki patnè sa? M pa konnen. Ou pa konnen, ou pa konnen. Mande non, kòman fò ka konnen? Kòman ou pa konnen non? Mwen m ap gade pou m fè videyo. Yo, ou pa frè. Kès wi! Travay, rapid, rapid, rapid. Ou lan, ou lan. Nou chèche nou, nou chèche nou. Misye lan menm. Ou lan apa. Se bòs la m bezwen, mesye. Kès wi! Ki randevou, ki randevou? Kesyon bòs, bòs la, mesye. Se kòb mwen fè bòs la fè. Non, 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 non. Jimmy. Ameriken nou Bòs la. Mesye, se bòs la ki la non bòs la. Enben kanpe nou non. Bon, mesye, nou kanpe la. Men mwen, pale avè m. Pale, pa lage bòs la. Yo, fò ti lage misye pou li pale, li lage zam nan sou misye sèlman. Yo, bòs la, yon bon di mwen gen pou la. Bon, valiz la non. Bon, valiz la mwen. Bon, valiz la pou misye mwen. Misye kite bouch ou a. Ouvè l ou menm. Ouvè l. Bon, pale avè w bon, bòs la. Pale avè w. Mete l atè, mete l atè, ouvè l, mete l atè. Pale avè m, m ap tande w kounye a. Ouvè l, ouvè valiz la. Valiz la. Ouvè valiz la non. Se pa gen anyen, pa gen anyen. Se sa, men kòb, men kòb, men kòb ladan la, se, nou vin negosye avè l pou m ban nou kòb sa, ok? Pa gen anyen. Ok. Se bòs la, so, m ba nou, m gen pwoblèm la, bòs. Poukisa kòb sa? Bòs la, kite m pale. Ok. M gen gwo pwoblèm la, m vin pran l kay li. Yeah, ba mwen ladan, So, m patnè k rele Master John, John. M pa fin konn non misye byen. Ok, ok, m ap tande w. Se pran madanm mwen, m bezwen madanm mwen back. Bezwen madanm ou bak. Ki fason bezwen, lanmò oubyen vivan? Se m pa vin kidnape misye non. Kidnape misye. Misye vle fè ou menm ou fin avè l? Oubyen l ap fin avè l. An ap wè sa pou n fè ansanm avè misye. Nèg ki pran madanm ou, se sa nou fè l ap pi byen. Jan w vle la, ou bezwen lanmò, ou bezwen vivan, n ap ba w li. Depi nou pran misye, fè m konnen pou kisa n fè avè misye mwen. Yo, w ap gen 30 mil dola nan men w pou nou fè sa vle. Bon, sa pa gen pwoblèm. Bon, bon, nou kòb la, e lè nou pran misye, pou mwen rès kòb la. Sèlman, si nou fin pran misye, w pa ban nou kòb la, m ap tire w tou. Pa gen, sa pa gen, gade pou wè, kòb la. Gade pou wè. Li la. Li la? Ok. Yo, ta nou ban m foto misye, ban m kontwòl misye nèt. Yo, men, ban m foto misye, ban m kontwòl misye nèt, frè. Aprè m ap fè sa. Se misye sa? Ah, monchè, misye deja nan baz. On ti grimo, wi. Yo, sa, on ti grimo. Se gen tan la, apa. Misye pa anyen. M ap fann misye anba bal. Kidnape oubyen fann li anba bal. Depi m pran l fè m konnen m ap kidnape l, m ap fè w vin nan baz la. Ebyen, travay ou fèt, wi, frè. Travay ou deja fèt. Ta swete sa. Ta swete sa. Ok. Nou fini, wi. Se m ale. Yeah, ale. Pa gade, pa gade dèyè non, frè. Pa plen bouda w. Pa fè sa, non. Ale. Mesye, sa n ap fè pou mwen la, kòb nou nan men nou, mesye. N ap tou pran lari a pandan imedya la, mesye. N ap tou pran lari a la, mesye. Sa nou ye, bon, sa ye. Yo, kot kòb la? Kòb la sa? Yo, epi n ap pran lari a. Yo, wè depi nou wè, nou pa vin avèk misye nan baz la ban nou jodi a, mesye. Nou pa vin avè l, nou pa vin avè l, non. Men kòman nou double bòs la? Epi, anben ale, mesye, pran lari a, non. On bagay konsa. Ale, nou vin nan mache nou nan kòb la. Yo, chèt mwen. M ap rele 14 4. Patnè m di la, ki danti a. Misye pran menm jan ak Atougang. Rele misye. Rele misye. Yo! Sa k ap bay menn 14 K menn? Sa k ap fèt, sa k ap fèt menn? Monchè, ansanm avèk zanmi m nan m ye la wi menn. Patnè m di t ap vin jwenn mwen an. E wi, kote w ye la menn? An, ok, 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 ok. Ou bò plaj la? Anben ok, m ap vini, m ap vini menn. M ap vini sou tousuit la paske m prèske rive tou menn. M ap fè ak patnè m nan. Ok, dakò. Shit man, piti sa metem kanpe depi talè a man. Shit, piti sa gon bagay li toujou ap fè man. Toujou, toujou metem kanpe epi dat sa m pa janm wèl. Kot misye ap soti man, shit. Soti man, shit. Yo, sa k genyen frè? Yo, apa w akonpanye man, kiyès sa? Sa w toujou kanpe sou dan di men. Ah, ou konn yon nèg konsa men, sa w ap fè la? Jakèt sa bòdè m pa konn pran kòb pou t achte l. Yo, depi lè w pale avè m nan men, sa k pase? Pale m non, pale, pale cho frè. Bon, ou konnen monchè. Ou konnen m pa ka pèdi anpil tan la. Misye bòdè m, misye se kouzen m. Wè wè nou menm koulè, e kouzen m menm. Ah men pa gen pwoblèm, misye nèg mwen tou menn. Misye fèk desann menn nan vil la, ou konprann? Fèk desann nan vil la, m ta di misye de ou, m di misye son dan di ye depi wè konsa tou gang fini bòdè. Deja menn, deja yo e mwen kòmande vil la. Ou konprann? Nèg yo ta ban m presyon menn. Ou konnen nou de, on staff. Si m resan gen anpil nèg nan staff la menn. Yeah, yeah, m konn sa. Ou konprann, n ap bat fi nan bay yo, ou konprann. An menm tan fòk m di yon ledi lòt bò a tou menn. Touswit la, ou toujou di yon ledi touswit la bòdè. Met may sou sèlman. Shit man, misye genlè renmen fanm. Gad ou menm menm avè nou li ye men. Misye menm jan avè nou papa. E bann lage. An nou lage nou. An nou lage nou trankil la. Yeah. Yeah. Anfòm cheri. Ou bèl anpil wi. Ah, ou konnen, ki nèg ki voye w fre konsa? Ah, pitit, ou konnen. Ou fè pati, paske solèy la cho. Ou fè pati. Pitit mwen la. Mwen ke m gon mennaj ke m renmen l anpil amò, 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 amò. Men, nou p ap viv menm kote, li nan lòt zòn. Men, li pa twonpe w? M pa ka di w si l twonpe m, men kòm tou gen yon moun ki te rele m, ki t ap pale m de misye, sa misye ap mennen a wa, men m pa kwè si se vre. Men frè l ki te rele m ap di m sa, men m pa kwè si se vre. Paske non, e frè di pwòp frè ki di sa, e vre. Ou mèt te kwè. Paske m renmen misye anpil, m pa kwè l t ap fè yon bagay konsa. M ta jis rete kwè. Kounya pou yon gason mete bouke, nèg la mete ri nou, lè jwenn yon lòt fanm oswa wè fanm nan gen bon gou mouda, di li ka ranje li, men si renmen w, li ka pa vin pa kou, men kontinye ak ou konnen gason ayisyen konsa yo ye. Waw. M renmen misye anpil. Ou konn yon bagay? M ap fonse mesye a rele misye pou mwen. M te rele se a piti. Yo, wè la, e la ou rete, frè. Nèg ki gen kòb. Nèg gen kòb papa, wè la. La wè dem. Lè w andeyò bagay sa yo, frè. Sa se nan vil la pou ye, frè. Frè jan de bagay sa yo, man. Ou wè yon pakèt blan, frè. Sa se moun kòb ki la, frè. Moun kòb ki la, man. Se sa se moun sa yo m brase mwen menm. Yeah. Yo! Bon, kout apèl, man. Fè l non. Ban m rele fon, yo. Fè l, fè l. Kenbe pou mwen, man. Wi, alo cheri. Kouman w ye, anfòm? Ou te byen dòmi yè swa? Ben ok. M bezwen w menn, paske ou wè ti soti n te fè a, m tèlman te renmen l anpil, m pa w manti. Ah bon, bon kote m ap tann ou? M ap tann ou e kote patnè m nan rete a, ki rele Bibi a, nan ti zòn anndan la. Ok, m ak zanmi w yo. M ak zanmi w yo, paske m ak patnè m yo ansanm. Ok? Ah ben ok, m ap tann ou. Relax. Yo men, sa medam yo la papa. Bon, medam yo poko vini toujou. Se, men wè la, men wè la. Ou menm menn, yon bèl ti fanm nou pral bo la mòdèm. Mete may. An gade yo, e, ou pa konn koze ap bat ou. Yo, ou pa ka pale moun nan konsa ou menm, frè. Depi fanm nan gade sou stil mwen, monchè, l ap gad mwen, monchè. Ou menm toujou kanpe sou dandi. Lè fanm nan vin wè konsa ki dandi tou, gen fanm ki pè dandi. Yo wè pou fanm sa. Menm patnè w la menm map fizye misye tou. Patnè w pran fanm li. Map fizye misye. Yo nap lave nèg yo depi wè yap fè ka. Oh bon konsa lave nèg yo. Yo menn. Yeah. Gon ti miss menn. Ki rele Fabiola mete yon alonj. Mete yon, m toujou wè l mete yon gwo, yon bèl ti wòb menn. Se madanm bout kenken li ye, nèg m tande k chèf baz la. Yo ou konnen yo 3 konn ansanm menn. Ebyen sa ap lage nan menm nan. E li ap lage nan menw lan monchè. Ah monchè. E la pa jere papa. Y ap okipe w tou, y ap okipe w tou. E konsa li ye, konsa nou fè l isi a. Mwen konsa m pran swit menn. Yo ou wè ti kout la? Se li menm map pran. Men li pè dandi, relax menn pale. Non monchè ou konnen. Nou gon fason nap jere sa frè. Yo m pase yon moman ak fanm Jimmy an menn. Nèg kraze bòdèm. Fò nou pa ka dòmi nan kabann menm. Se tèlman lap bon wi. Pa monchè, fò nou di ap pran sa moman li bezwen pou nou pale, pou li esplike jan li santi, li santi jan m te byen pale avèl bagay sa pase bèl moman. Fò li ta pale avèm, bagay m di an ok map tann li, map tann yo la. Yo, yo, fò pa bliye tou menn, wè nan afè nèg sa yo tou frè. An e pa wè se sa kap mete m nan mitan. Mesye fò nou ban mwen zam tou menn. N ap ba w zam monchè, gen zam lakay la monchè. Ah, ou konnen bagay zam nan men, pa gen pwoblèm sa men. M konnen. Yeah. Bonswa, mesye yo, kòman nou ye? Kòman w ye? Anfòm? Se zanmi m, Fabiola. Fabiola, zanmi m. Li vle? Ou gen bèl timoun, ou gen bèl timoun sa yo la. Ah wè, ou tande cheri? Ah wè. E vre, e patnè m yo, e patnè m yo la. E se bèl timoun. Mesye fèk vin nan vil la, rele Meyè Flo. Mesye ankò se 14 K. Big patnè m. Anchante 14 K. Bòs mwen, m pa ka rache di w, bòs mwen. Ok. Ok. Fòs mwen. Dakò. Ta byen renmen fè yon ti pale avè w tou. Li t ap enpòtan pou n ta fè yon ti konesans avè w. N aksepte sa cheri? Ebyen dakò. Se vre? Pridan. Pase, pale ak misye pou mwen, li pa konn bouje nan zòn nan. Dakò. Dakò, ou menm. Dakò cheri. Dakò. Pale mesye, pale byen, pa fè dezòd. Pa gen pwoblèm non, bòs. Ya. Bibo. Mechanste jis kriz pranm nigga. Jonathan Canis. Sa tris, tris, tris pou gon bon moun nan men w epi pou kite l ale. Yon moman de sakrifis, fis, fis pou gon bon moun nan men w epi pou kite l ale. Mwen pa gen pwoblèm, tout moun ka fè erè, men se pa tout bagay ke moun nan ap dakò. Lè ou ap fè tout sa moun nan pa renmen, ou pa vle tande lè kè l ap pale avè w. Franchman sa tris, tris, tris pou gon bon moun nan men w epi pou kite l ale. M santi m vin pi fèb, chak fwa m fè eksè. Lè m al jwe pwogram m rantre ta li di m fè eksprè. Li di m li renmen m, se vre men m pa ba l respè. Li gon jan l aji avè m tankou l t ap pouse m aleksè. E m p ap chèche rezon, m bezwen jere pwoblèm nan. Ou se moun k ap pi konprann mwen dayè nou nan menm domèn nan. Lè m pa dis, m pa dat, li fon dal bri. Li rive fache lè l wè m nan videyo ak Baky. M ta fache tou wi. Bon men kounya l vire do l. Pou misye fache poutèt li wè m ap bo nan videyo. Kanis fon ti kalm a konsidere m vin ede w. Men il me manque putain, pa vle lè chèche on videyo. Kèt ban m pran konprime, santi m deprime. Si ou renmen moun nan tout bon se li k dwe prime. Li rele m etwal. Cheri, m kontan wè w anpil wi bebe. Se vre tou manman. Anpil, ou konnen m t anvi wè w, m swaf sa. Ala pase m. Konnen m ap toujou anvi wè w, m ap toujou anvi tande w, toujou anvi bò kote w, ou konnen m renmen w. Bon se vre cheri. Anpil cheri. Bon ben ou konnen m rele pou m pale avè w jodi a. Paske m pa ba w manti, ke m te pase yon bèl moman ansanm avè w. Fè m pa ka dòmi. Se vre cheri. Se pa pou ka te rive la cheri. Mwen panse m ap panse a ou menm anpil cheri. Nan tout sa m ap fè, menm nan je klè se tankou se nan dòmi m ye. Fò ta di tout sa m ap fè m wè se ou menm. Se vre, se vre cheri. Anpil bebe. Se vre, bon, m pa ba w manti vre. Ou se yon moun ke m renmen. Ou se madanm ou, m se mari w. Ou konprann? Paske m sakrifye vi m anpil pou ou menm, pou nou rive la. Paske gen lòt nèg k ap pwomèt mwen kidnapè, yo kidnape m, pwomèt mwen lanmò. Ou konprann? Paske pou ou menm, m pa ba w manti, ou se yon moun m renmen anpil amò ke m pa vle pèdi. Paske se ou menm ki gen yon bèl ti bote. M ta vle chak jou ke m wè w, m ap esplike w de li menm. Se ajenou m met devan w, m esplike w de bote sa chak jou. Paske m vle nan vi m, ou se defans mwen, ou se defans ou. Èske w asepte sa pou w avè m ni nan byen ni nan mal? Wi cheri, ou konnen, lannuit kou lajounen, m ap toujou la pou ou. M kwè ke m tèlman renmen w, m renmen w menm jan kou pwòp tèt mwen. Si gen pou siviv, n ap siviv ansanm, n ap rejwi ansanm. Epi n ap kontinye wout nou. Sa fè m plezi. M wè ti bouch ou wouj. Vraiment, mon amour. Ok. Ay gen la men si nou fin pale. Ou konnen bòs. Ou konnen pou patnè m yo fon ti avanse nou te dwe la. Ok cheri, m ap tann ou. Dakò, ay. Dakò. Ay gen se nou pale. Ah, ou konnen, nimewo tonbe men fanm. Pa ban m manti. Genlè bon sou ti wouj la. E vre? Ah, bon sa, pa nèg andeyò menm, 14 kawo menm konn gè gouye tout vim. M bon mwen, men ou konnen, fanm nan pa twò renmen rasta men. Men ou konnen, m ka raze cheve a. Ou pran bouje sa menm. Wè fanm isi yo, Pa pale avè w nan lari fasil non, rantre avè w lakay ou. Pap, pap! Fini. 14 ka konn bagay yo deja. Pa gen cho, frè. Yeah, man, nou lage nou, brother. Yeah, pa gen cho, ann lage. Nou lage nou. Yeah. Yo, yo, ou konnen fò m lage, fò m antre lakay mwen, paske m grangou tou, fò m al manje. W ap rive menm? A men rive menm. Ebyen kilè n ap wè la menm? Depi m rive m ap rele w, n ap planifye brother. E pa gen cho, pa gen cho, m lage pye m. Dakò menm. Yeah, yeah. Bon, sa fanm nan brother? A pa gen cho, pa gen cho. Yeah, yeah. Yeah. Yo, man. M ap rive kote yon moun la, man. Rantre lakay la, man. M ap tann ou kounya, man. Wè, byen, man. Manje, man. M ap vin kounya la, monchè, tousuit. M ap tann ou kounya. Rantre, man. Ok. Ya. Mwen, nan anvan.